Woy papa, papa, mwen santi anba ti vant mwen ap fè m mal. Men ou pa bezwen pè non, mwen pa t al nan ti gason, mwen pa ansent. Tifi sa gon mòd kounya depi wè l manje 2 grenn diri vant li plen, se moun li vin chèche kont. Konn sak pase, al anmède manman w tande. Nou pral manje tè wi. Manman, manman, ou wè lè m di w piga w achte koulòt pèpè ban mwen an, talè a gon pinèz ki manje mwatye nan ti bobo m. Mezanmi ti bobo Sabrina pa janm pa gon pwoblèm Jezi, sa m fè ak tifi sa gad yon tifi cholin. Non manman e pa cholin non, mwen m kòmsi la m santi bagay la dous lè pinèz la ap bay mwen an, mwen m panse e lòvè k ap fè ti masay pou mwen. Mwen panse e lòvè k ap fè ti masay pou mwen, manman lè m leve m pa ret on pwench plim manman. Sabrina pote pote vini ban mwen kote pinèz la mòde w la pitit. Ebyen lè m achte ti koulòt yo ba ou, ou pa pran swen yo, pa fè anyen ladan, ou pa met ti savon ti fab nan veso pou lave yo. Non manman e pa sa non manman, mwen lè konsa ti koulòt yo menm pran swen yo wi, e kòmsi m ta di w on ti bobo lakomin mwen genyen an tout moun bezwen vin kabile, tout moun bezwen vin babile papa. Ebyen Sabrina pitit fi m pran kouraj non, men ala fen di m non ou te touye pinèz la sa w fè avè l? Pèp ayisyen nou pral kriye. Non manman m pa touye pinèz la non sa w ap di konsa la oh oh, e si kounya l ansent mwen pou pitit mwen an te ka pa gen papa? Papa gen yon bèl ti fanm ki di m pou m renmen avè l. Kisa ki renmen an? Renmen se lè ou fè yon ti mennaj. E ti mennaj se le vèb aimer ki vle di amoureux, kite mawozo. Men papa poukisa w bat mwen an la, mwen pat konnen non. Fèmen dan w paske w ap fè jenès maskilen an wont. Mwen regrèt mwen pat pitit Baltaza mwen menm paske nan laj mwen pou sa m konnen m fè. On timoun tankou w gen dwa pa konn sa ki rele depanse, men kouman w fè pa konn sa k rele renmen an? Hum? W ap fè tout jèn ti gason nan zòn nan wont monchè, pote machwè w ban mwen, m pral regle avè w. Ak fredi sa m wè k gen deyò a w di mari w la pa vo anyen pitit ou pa kite l, humm m pa t ap kapab non vwazin. Vwazin mete w deyò nan vye bout kay papa m nan ap vin pale l mal nan la. E deyò li k fè w pa gen mari a mouda krapo w la. Sabrina w konn sa k pase lè w wè granmoun ap pale pa foure dan w nan pawòl la tande, avan m pa fout 2 zoklo nan mitan tèt ou la al dòmi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Papa ou wè manman m pa bon moun non, m wè l sot pote vwazin nan plent pou ou li di konsa yè swa w fè 2 minit. Sabrina ou menm tifi m pa di w fò w kite fèzè, manman w pap janm ka di w yon pawòl konsa e pa vre? Men papa m dakò avè w tou wi, ti kal manje sa m wè manman m te ba w yè swa epi kounya l te bezwen pou te plen sak pay li. Kijan pou m te plen sak pay li a Sabrina? Ou genlè bliye si se yon timoun ou ye vre hein? Ki bagay sa w ap vin di m la? Non papa pa gen sa, mwen nan kay la m ye tou m konn doulè a, on desanm tou di nan kò moun moun ap mal manje, Epi manmanm menm nan kòm on kè di l bezwen pou voye l nan setyèm syèl. E tounen nan kòb ou tande. On desanm tou di nan kò moun moun ap mal manje, epi manmanm menm nan kòm on kè di l bezwen pou voye l nan setyèm syèl. Rale kò la Sabrina tifi frekan, sa vle di mwen m paka voye manman w nan setyèm syèl? On nèg tankou m ki djanm byen bagay, tifi ou pa konn sa w ap di a. Humm papa m pa benyen kache di w pa bon vre non. Yèswa m t ap gade nan ti tou pòt la m wè w pa bay anyen. M genlè pral dèyè ti mennaj mwen an pou m prete manman m paske m wè l bay plis plezi ke ou. Men kote lameri? Kote?